Kounye a menm kriminèl sa yo, yo kòmanse ap fè yon pwopagann sou depatman dè Nip, sou Muscadin. Se yon lòt mesaj vwale k ap pase la e fò nou vijilan. Paske lè yon nèg ap fè la promotion de la criminalité, se paske jisteman nou gen yon sosyete tèt anba, nou gen yon sosyete sousou, yon sosyete ki toleran, yon sosyete jisteman ki pa janm sanksyone moun. Atansyon hein! Se yon mesaj vwale, e pa vwale non, yo pa tout kò yo dayè. Le pouvoir de la parole. Se yon mesaj k ap lanse, e se kòm, kòman yon nèg ka imajine pou w ka santi w satisfè de sa w ap fè oubyen sa w di. Kòmsi si yo atake Nip oubyen Muscadin tonbe, se yon viktwa pou ou. Paske w di, a m te pale, m te di, ay, Muscadin pa anyen. Kòmsi se yon glwa. Paske Viv Ansanm ap mache pran teritwa. Jiskaske li pran depatman dè Nip, epi ou kontan pou sa. Lè sa w ap di, a m te gentan di nou, Muscadin pa anyen, sesi sela. Yo rele sa jeu psychologique. Se yon travay mantal k ap fèt kale je nou.